Videyo jodi a mwen pral pale de 5 engredyan ou kapab itilize pou vizaj ou pou pa gen oken bouton, oken tach. Rete branche pou videyo. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt se Doudoune Life, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladan, map pran yon ti tan pou mwen remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl sa pandan semèn nan, e ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa, kisa wap tann? Peze bouton wouj la, abòne, Peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. M ap kite w avèk intro m nan epi n ap antre nan videyo an talè konsa. Remèd sa yo mwen pral pataje avèk ou a, se pou moun ki gen bouton. Ou menm ki gen bouton k ap boulvèse figi w, Oubyen ou poko gen bouton nan vizaj ou kapab toujou itilize resèt sa pou kenbe vizaj ou pwòp pou pa jamè gen bouton. Ki resèt li ye wap bezwen 5 bagay pou fè resèt sa pou clean vizaj ou nòmalman. Premye bagay wap bezwen wap bezwen siwo myèl, siwo myèl la bon anpil anpil e dezyèm bagay wap bezwen sitwon mi oubyen sitwon vèt. Poum garantiw sitwon mi an vrèman pi bon pi bon sitwon ki gen po jòn nan li gen anpil dlo e asid lan ap pi bon toujou pou melanje l avèk siwo myèl la. Lòt bagay ki se twazyèm bagay w ap bezwen pèsi, fèy pèsi a bon anpil, pèsi a bon pou san, pèsi a bon pou moun ki anemi, si w gen w fè yon aksidan lè w te frape yon kote epi san an kache nan kò w ou wè l pa ka sòti, ou kapab bouyi pèsi an, ou bwè l epi oubyen ou kapab blende li pou fè l fè ji pou moun ki anemik. Bwè l konsa avèk sik, ou pa bezwen mete lèt ladan l, ou pa bezwen mete lòt anyen ladan l, jis Bwè l konsa, glase l, bwè l avè sik epi, ban m di nou byen, pèsi an pa gen bon sant ditou, l gen move sant, depi w malad se remèd, w ap toujou bwè remèd. Senkyèm bagay w ap bezwen ankò pou melanje, w ap bezwen yon vinèg avèk ji pòm, ou kapab achte yon pòm, pòm vèt la, li vrèman bon anpil, anpil, anpil tou ke po wouj lan. Ou kapab sèvi avèk po vèt la, ou blende l, ou pran ji an. Aprè lè w fini, ou melanje tou le 5 bagay sa yo ansanm. Ou fè yo fè yon sèl, epi ou kapab mete bagay sa yo nan yon ti bokal, ou kapab mete yo sèvi. Chèche yon bokal, ou lave l byen pwòp, oubyen ou ka achte youn, ou mete yo pou yo konsonmen. Epi sa w ap bezwen ankò, w ap bezwen koton. Koton sa, w ap bezwen l pou apply remèd la ou te mete nan ti bokal la nan vizaj ou. Premyeman, pa bliye lave pèsi w byen lave avan ke ou blende pèsi a. Lè w fin blende pèsi a byen blende, se pèsi a w ap blende anvan. Fòk ou mete ji pèsi a nan yon ti bokal, lè w fin met ji pèsi a nan yon ti bokal, ou prije sitwon an ladann, se dezyèm bagay pou prije ladann, epi mete yon ti vinèg tou piti, pa anpil vinèg, vinèg, nenpòt vinèg moun konn fè manje yo, oubyen vinèg ou konn itilize pou bwè pou kase vant ou a. E pa bliye w ap lave pòm nan pou blende pòm nan, fòk tout bagay clean pou pa mete mès sou mès, fòk ou clean tout bagay. Epi w ap mete siwo myèl ou, aprè sa w ap mete yo blende ankò oubyen w ap bwase yo si w pa gen blendè, w ap bwase yo ansanm, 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 ansanm. Lè w fin blende yo, ok, l ap ba w yon koulè, l ap ba w yon bon ti ji, se ji sa ou mete nan bokal la. Se ji sa ou mete pou konsonmen nan bokal la, ou bouche l, men make sure fò bokal la byen clean, ou gen dwa pran yon bokal krèm, men ou lave l epi w chode l avèk dlo cho, ou mete l chita ladann. Kijan w pral pase l? W ap pase l nan bouton yo chak swa epi w ap pase li chak maten. Ou gen dwa pral dòmi epi ou netwaye vizaj ou avan dabò ou lave figi w byen lave, clean avèk savon ou konn lave vizaj ou. Lè ou fini ou seche l avèk yon sèvyèt e pa foubi l non, tape l nan tout kote figi w ye, retire dlo a. Lè w fin retire dlo a, w ap pran koton e w ap pran remèd sa ou te prepare a, ou te met nan ti bokal la, w ap jis tape l nan tout vizaj ou kote ki gen bouton yo, w ap tape l byen tape pandan ke ou pwal dòmi. Lè w fini, ou kapab rense vizaj ou, byen rense, epi w al kouche. Men kite l fè yon ti minit nan vizaj ou. Si w wè l pa anyen tou, ou kapab toujou dòmi avè l, men atansyon, zòrye w ap toujou sal, paske siwo myèl la ap kole kole. Si w pa vle dòmi avè l tou, ou kapab rense vizaj ou avèk yon ti dlo tyèd, e pa cho cho, ni e pa dlo frèt. Rense l avèk yon ti dlo tyèd, l ap ede w anpil. Si ou menm ou jwenn yon solisyon nan remèd sa m pataje avèk ou pou bouton nan vizaj ou, fè m konnen nan kòmantè la aprè ou fin fè remèd la. Pa bliye ou kapab toujou eseye l si ou pa gen bouton nan vizaj ou. E ou menm si w gen bouton nan vizaj ou, ou kapab toujou kontinye fè remèd la, l ap ba w rezilta nan yon semèn si ou asepte avèk Tout sa ou gen pou fè epi jan pou remèd la ye a, se konsa pou fè l. Fòk ou mete tout engredyan yo ladan l pou jwenn rezilta. Se te Doudoune Life, se la m ap mete fen avèk videyo a. Kite yon kòmantè, vin di m ki rezilta nou jwenn pou vizaj ou, ou menm k ap soufri avèk bouton nan vizaj ou, avèk tach. Di m ki rezilta nou jwenn, epi m ap ba nou randevou pou yon lòt videyo. Di m nan kòmantè a ki videyo nou ta renmen wè, ki konsèy ankò nou ta renmen wè, epi m ap fè videyo an pou nou. Bye! Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje l, voye l ba yon zanmi fanmi w, di yo vin gade.